Mm -hmm. Bandi page et ta dam de, kane, get, Gane, okay. gane, gane, gane plise fwa la An te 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 fete la nan matisan Ou jan mwen sa kaba Blez, son bezon konen Nek ki nan ganyo jodi ya Yo bezon, yo asurans Ke yo kap nan prizon, yo pap mouri mm -hmm. Yabda kop yo fwe konsen Nan yo te te ge la jen pou yo viv Yo te te fwe otan de krim E yo konen yo pap sove Si la jen an moun Nan tout franjiz qui décide Vinchita pour garder une forme d'amnistie. Mountain d'accord, pa pas d'accord. Ouais, toute force que au centre du bac à goût, chercher cherchez, négocier à qui. Exact. Guy Philippe, Venezil cherche des négociations. Avec Froteil des troupes qui gagne un pays. Quelle estimation est celle d'un étranger qui utilise les mecs ça. Parce qu'ensemble des armes qui gagne un ghetto, ce n'est pas Haïti que les armes sont faites. fait. Ce n'est pas Haïti, les munitions sont OK Guy Philippe, besoin concerter avec les Haïtiens conséquents qui sont dans le pays. Haïtiens qui n'ont pas intérêt dans le phénomène gangstérisation, insécurité dans tout niveau que le pays a face ça, ils sont très, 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 très facile. mais Mais avant parlant de ça... En parlant de ça...

il y a une population qui a à qui est ok? qui a tant au monde qui vous vient accompagner dans la bataille contre l'insécurité qui gagne. N'importe qui vient, et puis lui montrer qu'elle veut résoudre le problème. Il y a tout le monde comme Sauvé Ari. Et la Sauvé Et avec stratégie, avec ça que la population gagne. Parce que la majorité de la population est La majorité de la dans la gagnée. La majorité de la population La majorité de la population est gagnée. La majorité de la Mm -hmm. pour yogou mais pour défendre tête oui y a pas jeune leader il a la police qui là, la police pas vini parce que la police sous commande mm -hmm. la police sous commande de CSPN non et premier ministre Ariel Henry ensemble des acteurs qui prend pouvoir par gros pointe c'est le corps groupe qui mettait eux faut une stabilité et pour Blanc, lui-même l'a constaté mon lui fini utiliser lui longe droite sur lui qui c'est mon ça capable kap bay katouche, se moun sa kap finanse gen, kwa se moun sa oul pa bezwen yo ankon, di bezwen de nouvel tek, di bezwen de nouvel man. E sa di ya, map gade a traver de komantir ke nou mwen wè ki fè anba emisyon gen de fè ayer e samdi ya, a de zyon lan, mwen gade moun ki di ke, yo rale 3 moun sa yo, yo rale Gifilip, yo rale Muskanen, yo rale Lutman Delil. Yo mette 3 letro ansem, yo di bo 3 moun sa yo, debi yo mette yo ansem la, yo kap fin avè insekurite ya. des c'est solidarité que tu dans nord c'est des trois qui collé ensemble qui dit canal irrigation sur rivière massacre travail pour permettre que l'eau a dans jardin solidarité et ici et tout partout dans monde là ça même genre problème sécurité il besoin on coup de booster monde qui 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 dans province qui ont canal qui ont machine automatique yap konsan ap diya, le batri ya, le batri ksou liya desan, ou bez un balon kout kab, ou bez un balon booster, pou lika demare, pep a yisi ya, nan dis departement geografik peyi ya, pasikilyeman, le granor, poum pran, la tibonit, poum pran, moun nan sud, moun nan lwes, kap te falay, avek kesyon insekimite ya, je diya, e se tout moun, kap viktim de insekimite ya, sof moun, ki ap benefisye sa insekimite ya, di poti pou yo, ki pa bezwen ou mwen on lider ki ka bayon kou de booster pou rezout problem nan la. Lòt aspeke mwen gade nan kèsyon de e, ti se kòz o diyo kon la e de Gifilip lan, mwen gade sa ki dik, e, Gifilip kwae ke jiska prezan, li tre fol, tre pwisan, e tre peze sou sen politik lan. E lwen mm -hmm. nan ditou, kwa mwen lider ki ka pa veni la e ki ka renvesse san ele lòdre de chouz. Nou e sa la kal. E mwen ke mm -hmm. avec un pouvoir qui, là, qui est impopulaire et qui était qui déjà illégitime, parce que, de facto, ça veut dire pouvoir, ça veut avec qu'il y c'est un pouvoir qui, comme si, on un fil cassette, qui, au Kembe, on fait la coude, n'est pas de gros mm -hmm. vent qu'il casselle. Ça veut dire, pouvoir ça, il ne peut pas obligé, il ne peut pas s'y attendre, il ne peut pas venir là yo, même pouvoir qu'il là, il ne pas en négociation. pou l ka bab konen ki sa ki proje ki filib yo. Asi, eske proje ki filib yo pa pali deranje pou vwa. E bab liye, Ariel, mèm notande, pa mèm de m apè de palan pil palan pil nan la pres, kab zou Ariel la pou 2025, m bak konen, mèm 2024 la ka bive la, si moun diye ba ekip me sat nouvel la chas pou l wel, mwen avon dezir, m da sote pou nou bon, wel. Nou oblije wel, nou oblije wel, Blaise, nou oblije wel. 2024 la ka bive la, pou vwa Ariel la repabge le chwa. C'est de bagayes. Soit que ont leur transition pour l'enjeu, on va la vie, ou dis-moi ce que faire élection. Ça ça il bagaille pas connu là. Bah on garde pour. Ouais. Si Guy Philippe, soit si la justice l'état, il qui est plein l'élection, en élection, faut on un éventuel candidat Guy Philippe à la présidence. Ou dis-moi est-ce que s'il pas il e, faut regarder qui côté Guy Philippe, il va jeter des volules. Ça veut dire qui es, est ce bon, qui je choisi. Qu'est-ce qu'il va le avoir Et vous voyez, qui est-ce qui est sous scène là Ou qui c'est le potentiel candidat On est avec le Joseph Ou on est avec Emat Eli ça. on est avec Joseph. et Maurice Attendez, les états unis ne peuvent pas être comme ça. Comment ça Attendez. Vous Non, mais c'est ça. Vous êtes avec qui attendez. Essayez de regarder dans le sens que le rapport est absurde. ]あの bon, ok, là, ok, là, ok. Voilà, d'accord, on a Gade ga rapol, la onek yo diyo ki nan finanse gang. Onek ki nan kre gang an de den ou peyi. Et e ki te prezident. Ki te de... prezident. E yo rale yon seri de ekzamp. Bon, bakon esi de prev, pal pap bou yo. Mm -hmm. Men se yon se, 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 se se seri de spesyalist. Pansi yo diyo, se group ekspert. So ekip ekspert ki travay. Mm -hmm. Moun sa yo, yo revoke sou sen nan. Lo gen klo Josef. ki genyen pati politik li, ki le ede, euh, ki nan mouten de son devan la justis, nan kesyon asasina, prezident republik lan, nan mod gwen moun yo. Par kont, si yi van pa chavir epi lon, si yi van chavir epi lon kont euh, Claude Joseph, sa la tout elimine sur sen politik an Haiti a menjouan avèk Joseph Michel Matébi, dernyè eleksyon yo, popilasyon, san dout, yap bayo sanksyon. Apre sanksyon so, ki ap vin pou yo, si yo ta genye sans yon kandidat, pou men, Atra beskwite yon, popilasyon, la bzi moun sa yo, nou te nan peto karibè, nou te nan finanse gang an de dan peyi ya, nou pa gen plas nou la, sewa moun yo gran gou an pil nan vou mables, moun yo gran gou an pil, men wè, 10 denye anè, moun ki ap viv an de dan peyi ya, diaspora ki yo mette de yo, se yo pa ka rentre la kayo, yo pren yon leson in fwa pou tout, yo pa plivre desne peyi sa, nan men, ne pot neg, sou yon semp slogan. Yo pa li vre peyi sa, bayon neg, sou yon semp slogan, wè mwepete l. Moun yo ap gade, program, e proje, se sa, a yi semp ral vwote konye a. M bagen lout sou sa, m kwa ke w pran li son. Se pa se rezon men. Pi la Zeta Zuni di la PD, ou biye Nasyon Zuni, di la PD, PD Haiti. Mm -hmm. Kèsyon seksyon yo, pou mwen men, yo fè plis mal ke bien, yo fè plis to ke bien, avec Haïti, Parce qu'on regarde sur les marchés, il y a qui sont des hommes d'affaires, et il pas qu'à Parce que compte en banque, yo yo gelé y a. Ok Et cependant, continuez à dans le pays. Ils mettent dans dimension pour nous consommer sa capsule a tout simplement. Mm -hmm. Et puis, même les gens dit, bon, les gens qui ont nom et tout parce que, sa, parce que tout ça. les gens ont gens ki se investisseur, ki nan sekte ekonomik la, fet de ti marionet ki ap travay, ki ap fe richesande dan peyi ya, pandan di ap likide tout sa ki ap prad dan peyi ya, pote yo ale venen Zeta Juni, pote yo ale Kanada. Anye pare toune nan devlokman peyi ya, nan, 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 nan investisman yo. Kote yo, an tan yo pou yo investi, eh, se tout simplement le gen de mouvment, pou krasi peyi ya, pou konsolide ta ou genye kom pouvoi. Il y a des jeunes qui sont dans l'université, des jeunes qui sont dans la vie nationale, qui réparer tout ça. Est-ce que Guy Philippe n'a pas mis Moi, je ne connais pas parce que je ne peux pas réparer les brèches. Ok Je ne peux pas réparer les brèches. Je ne peux pas réparer Est-ce que vous comprenez Je ne peux pas réparer les Je ne peux pas réparer les brèches. Je ne peux pas réparer Guy Philippe. Se ki filik ki konen, ki sal grafe, eske li pral vini nan mi tan jen nga son e jen fom, ki nan universite ya, de jen nga son e de jen fom, ki rete ya iti la, ou miye, rejven sa yo ki lot bod lo, kap soufri de sa ki gyan de nan peyi ya, e sak pral baye plas liwi, si la vini kom yon nouvo lider nan mi tan, nan mi nan popilasyon. Ponsen, pep la apsechman lider nan mouman blens. Kanken to, a moun li jwen ki nan jen nga li apren. Eksaktyon, yon apsechman lider vreman. Bon, de zi an gade la prouan nou te anonsi an, kestyon e Woodlin Pierre ki lindier, li menmte eh, eh, di klerman ki li baye rapor, baye dey detay, dison, baye dey detay, men dey rapor donè chifre, ou di mwen skè, koman sa sa li di menm, avèk jounou set. Genye, eh, architek Woodlin Pierre, nou konè ki se responsable komunikasyon nan komite e jesyon kapèk konstruy kanal la, mm -hmm. ki ese don te baye yon interview avèk kolaborate konfre nou yo nan jounou set, ki baye le detay sou nivou progrè ke konstruksyon kanal irigasyon sou la rivye masak la apise yon ton fransik. Mm -hmm. E asitek la di vreman kilti vate yo nan plen Maribau, te komanse travay kanal la le 30 da out 2023. 30 out yo te komanse avek travay yo. Sosete sivil ki nan wak lan, te bay solidarite yo le 6 septembre. E se nan dat sa men, prezident Luis Abinadel te deside fèmè ansem fontyen ke loutè genyen avèk Haiti yo. E, Whitley Pierre deklare nan komanseman diskou liyo se lè sa atou, yo te wèk yo rentre nan batay tout bon vre. Le 6 septembre, batay la deklare vis-à-vis avèk pozisyon, Louis Abinadel kom prezident Republik Dominikèn. E ben, tout Haiti, dans son ensemble, tout Haitien, tout kote yo, yo te estime ke solidarite se pi gwo zouti ka premet ki yo avanse amek travay sa, avanse genye plizye gouvernement ki pren frap e nan avanse yo e nan kesyon konstruksyon kanal sou lide masak la. Se lon, architek, ou din pya toujou, soti 6 septembre, pou rive jodi ya, travay konstruksyon kanal la, ap mache bien, travay mason mi yo te fet, li ekipman yo te bati ansam ak chen e yo travese yo. Ok? C'est juste pour montrer que vous avez des difficultés, mais à travers toutes les difficultés que vous croisées, mon cher, vous avez avancé. Ce qui fait que vous avez créé, vous avez créé ensemble de mi, mi travail, mi qui dans la construction ka, ka, ka canal yo. Yo de canal, vous avez créé ensemble de mi. L'offre de faire ça, il faut passer dans la phase de dans le canal, la partie de la franchise. Donc, vous avez construit un pont, ok? Yo, pour question ferraille, pour pour, pour pour question fer et pour traverser Wanamet il a continué. Il fait quoi qu'il a avancé à construction par port qui permet plus passer 40%. Il a indiqué que Madame Widlin Pierre, qui c'est une concernée, dans gros projet ça, elle fait quoi? Travail qui a fait là, il a évalué dans niveau à 40 et 50% des progrès. solidarite bo kote popilasyon. Right. Mm -hmm. Kanal presipal la bati, soti sou yon longen, 2.6 kilometre d'apre Ouidine Pierre, lise yon kanal, eh, lise yon kanal de Gote en Vegu, ki page oken branch li poten d'lo mm -hmm. ki soti nan rivye Mansakla, ki dwe fini nan yon lot rivye ki rele 3 ple, mm -hmm. ki page anse d'lo pou pwemet ki lisi vateyo ou zè plèn nan, li profite pot parol komite kanal la, Wydlin Pierre, li insistè tou, pou yo konstwi kanal segondè yo, akasi perye yo, nan rivyè trop, kanal sa yo pral, vize transportè dlo, nan plèn Maribau, ki fè fass ak sechres, situasyon ki komplike, la vikil tivate yo, e nan lide, si kanal segondè, e lot kanal kapote dlo pou yo, Pasè, lè ou fin, fin konstrubo kanal la, ki se kanal mè la, gen de ti kanal se mounen. De, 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 de ti embrèchman, de ti embrion. Ti embrèchman ki pou pote blou ale nan, nan kanal la. Mm -hmm. e, li asè don te gade, anta an mitan mwa desan, ak komasman mwa janvye 2024, travay ti yo a gen pou l fini. Gen yon patsi, kesyon ti yo, la kesyon kanal yo, li di, anta mitan mwa septan, ak komasman mwa janvye 2024, travay ti yo yo, l ap fini. Sinan tan lontan, yon etid kompa ekiben sou gouvenman Jovenel Moïse te indike ke se e poen 3 km nan kanal la te dwe rete sou pousien a koz egzistans sou sblo yo. Yon lot etid teknisyen nan komite kanal la te edike ke yon kanal principal pa ka fet ak pousien te. Ripgal éventuellement érodé, gagner un moyen et technique pour récupérer de l'eau qui sortit dans ce sol là tant que d'autres qui a sortit dans ce sous-sol-là. Wittling Pierre, tu as dit avant, il t'a expliqué en détail technique concernant la récupération de l'eau qui part pas qu'on sous chantier. Parce que, il y a beaucoup d'eau qui a avancé sous chantier, mais pas de travail de l'eau, pas d'apprentissage, en même temps, pendant y a travail. Exactement. Bien ke, bien, excusez, bien ke poko gen dat pou inaugurasyon an, eh, e eh, ben, enjenyer kat travay sou sit la fe konen, si yo gen tout mwayen neseser, yo pral kapab fini avek konstruksyon nan mi tan mwa disembl ki ak vini la. Wittlin Pierre, pense ke si mi tan mwa disembl la pa respekte, finalizasyon ta dwe fet anvan mi tan mwa janvye 2024. Sependan, asitek la klarifiye ça pas date officielle, mais plutôt estimation. En uh -huh. plus de ça, Whitlin Pierre expliquait difficulté, technicien yo rencontré sous place d'après votre parole là, machine loup' dans ministère travaux publics là, capable faciliter construction canal là, et puis réduit dépenses qui associées à la location équipement, à la livraison matériel. Plus passé 45 000 pour chaque Pandan, ansanm de materyel sa yo, yo disponib nan l'Etat ou tan de se loue. Ke, M. Damien, an komite ap loue, chak kamyon, se 45 mil gout ki yo pe pou bayi wosh e sepadan gen yon masin. Nan, nan, nan TPTC ou gop gran ki yo bable bayi yo. Si masin ta wate disponib, ansanm l'ajan sa yo, ki te la, yo ta ba, fed lot travay nan kisyon kanal la. Archite Architek Pierre, evite l'Etat yise. Architecte Pierre Widlin invite l'État haïtien à prendre responsabilité sur la promesse de qu'elle a fait avec le comité de construction du canal. Mm -hmm. Malgré support si technique et financier, l'État haïtien te promette. jusqu'à présent la communauté a recevoir. support si technique nommé docteur été Ademis Joseph, originaire de qui était voué par le gouvernement haïtien. Votre mm -hmm. parole a invité l'État central à responsabilité en le peuple haïtien, c'est si un okay? état mépris qui dément la population. L'État doit prendre responsabilité. C'est ça, il était déclaré avec un pile fermé. Il dit que, il une délégation interministérielle qui avec le comité canal. Pendant un compte de ça, même le gouvernement haïtien a annoncé, le comité canal, qu'il était pris à disposition pour vous éplayer e de Maribau. Il vous promettre yon misyon pou evalue bezon teknik ak finansye pou konstruksyon kanal la ka kontinue nan pi bon kondisyon. Yon rapote nan yon not Ministère Kommunikasyon pandan intervensyon liyo, Wydeline Pierre te bay detay konsernan rime ki fe konen komite ya ta pral remè trabay la bay l'Etat Haitien pou mank de resous. Nou pa jom di ke nou pral remè trabay la bay l'Etat Men nou konsyen ke toujou gen an pil travay pou fet, sou Rivier Troplé, pou kanal segondè ak Tessier yo, nou mande solidarite nan men tout moun pou kontinue si pote travay la. Ou din biè, li gade pote konflik ki gen nan kad konstriksyon kanal irrigasyon sou Rivier Massacla. Sou euh, tou konflik, ak nan relasyon komersyal ki genye an peyi d'Haïti ak Republik Dominiken. Konflik Haitiano-Dominiken ki antou rekonstriksyon kanal la sou vivye masak la, te la koz yon ralantisman nan komers an depi yo. Siyotou, nan provins da abon, sityasyon sa te pou se federasyon, machan da abon yo, ak aplizi alok sektè nan sosyete sivil nan provins sa, pou yo fè yon aktivite ki genye, gwo konsentrasyon, refleksyon, ki te vize pou mande gouvernement dominikèyan e leve restriksyon pou mè sa kont Haiti nan lide pou relouvri peya ak fontyèyo. Nan plen ba maribaw, 90% di diri yo prodwi aloske nan wou maribaw kilti vate yo prodwi manje ki gen lamidon, ki gen laday yo manyok, ak on paket tot ankon gen 3 faktori produksyon di ri moden nan depatman Nord-Est la. Sa se ansam de detay ou gen opati nan detay ke Wydlin Pierre li pote nan eksplikasyon nan ti kozri kel te genye avek konfren ryo nan jounoset blaze. Mba se ke Wydlin Pierre Claire e, e mba se ke jodi a jen do jodi an mte bine vreman mba se ke zami eten nyo ki praten kapten do la ou bine detayye Etevju sa ki ou din ki yali men ba avèk jino set kon frekonsyon yo. E pou montre ke nè ki nivou avansman tka avèk kanal lan ye. E ki sa kom si kom difikultè ke ou an kontre. E se normal nou ta atan la avèk sa. Ke tka avèk kanal la, jok ke moun ap ten de kanal la pap kampiyan, pap kampiyan. Yo pan se kom son, son se yon ti rigol ya fe, yon ti rigol de 3 kilometre. Non, kanal la yon e ti rigol liye kom si jen pan se ki pan se di wap la kanon. Kanal son ten de an la. E wou ta de ke nan deta ke desi sou bay la, kombye kilomet liye, sa ve di, e, hey, pa liye, gwo mou swa se tet kanal lan, ki prel adapte avek rivye lan. E lek yo fin fek gran embranchman yo, wou di mbiye di klerman ke, prelke de ti embranchman, sa yon li de kanal e de kanon sekondèr. Sa ve di yo ke, nou pa apes yo de lòk mwenye toujou. Louk jodi an, jok yo ke mwen avek desi nou toujou di lan, a travè desi miso ke nou fè, an kontinye fe kouda koud lan, an kontinye kole sepol lan, an kontinye fe chen solidarite lan, e mbose se la pou nan le, e jen de jodi lan, kanal wana met lan, li fet nan wana met se vre, li fet nan orde se vre, men se kanal haisyen, li se kanal haisyen nan diaspora, e kelke so koto ye kom haisyen, ki an deyo peyi an, Quelque chose vous ou bon, pas vous ou dit, que vous même parler de canal Pour dire, KPK, canal ça c'est canal que vous que, on mm -hmm. continue à demander de monde qui est dans la diaspora, on continue à demander de, de monde qui est dans le pays. Mes amis, on fait beaucoup là-dedans. D'ailleurs, ouais, l'État n'a pas vraiment imagine Imaginez que vous avez de, de matériel en, en termes de camions. Il n'y a plus de 45 000 gouttes. Alors que l'État a été pété PTC. Si on oui. te prêt, si on ben te matériel ça y est. Mais oui, euh, gay, et tout. exactement. Autant de fois de 45 000 mille de ça. L'État permet que le travail canal a pu que donc, Je je hein. non besoin que le canal a fini. Mais non besoin que le canal a fait tout. Je ne pas oublier que l'État dominicain, le Parlement dominicain, il aurait été absurde. Puis il que est-ce qu'on va casser dans nous dans cause canal ça. Parce que, pas au commencement, hein, je te montre que le canal, il représente un danger pour l'environnement. Et j'ai même appris à prier Dieu, les larmes le tombé pour que le canal soit capable d'inonder. Tout ça, jusqu'à présent, le canal a avancé. La... Première étape que nous passons, nous passons l'étape de euh, la saison cyclonique. Jusqu'à présent, et sa autorité dominicaine, nous a a souhaité, à a pas fait jusqu'à présent la nature, de continuer à protéger construction canal là, et après ensemble des forces cosmiques, ensemble des forces qui, dans la nature, y aurait été accompagné, comité, y aurait été accompagné ensemble ouvriers, bossieurs qui a travaillé dans construction canal là. République Dominicaine, autorité République Dominicaine, décide décidé mettre ont stati, yon stati, et au film était depuis, ou quoi qu'on ouait, qu'on ouait ça, côté on vend par qu'il faut bien tout bien, hier qui va faire. En plus, le monde dit que c'est les forces répressives, les enceptiaux, qui viennent accueillir... Euh, Statue MTA. Statue météa qui viennent servir les Haïtiens au lieu qu'ils servir la République dominicaine. Oui. Biquet, nous connaissons ton pays qui te prend l'indépendance sur le coup de bataille et vaudou. Et, et, et jusqu'à présent, il dit de dépouiller Haïtiens pour ces vaudouisans. Les vaudouisants vous ont parlé. nou pa ka demantir, ou se nou pa konde ki sa ke ou fe, e bie, ou se le konstruksyon kanal la te fek lanse, ou te we te gen vodouizan, te gen pastor, te gen pret katolik, te gen mason loj, se te tout moun ansam, ki konjige, menm veb, ki te gade, menm fos, menm enerji, pou ale nan divyo konstruksyon kanal la, e vive kote de la, kote de gen de pomers, de ka fini, nan mita mwad, nan mita mwad desandre, de ka fini, nan, nan, nan koumanson mwad janvye, e de fet, moun, an Haiti, apre tan ki yo komanse wè dlo, ap koule nan kanal la, konstuye petite kanal segonde yo, eti, et eti et kanal tesye yo, e, ki ka permette, kanal segonde yo, se nan, nan lot langaj a ouye, ou re le yo dren, de dren ki fe, ki fe stokaj dlo yo, si kanal tesye yo, se yo men, ki vin konekte avèk dren, ki pren dlo a direkteman nan branchman yo, pou potel ale nan jade yo direkteman. Na apre tan pati sa, e, wè din pier, li te mountre, nan fin, nan fè yon dèj ou li a, li di, li denonse, batay, sioto, madi par se ki te fèt, kote, de nek aksam, a, a kagoul, pe vin l'ouvri barriè, e se lon, ouidin pier, se ta mè kache, e le kontrebandye, e le komersan, ki gen la pot direk avek Republik Dominikèn, ki voye vin fè sa, nan li de, pou kapab bay l'Etat, e kampe, travala se tout fòm, e ki apèt nan, nan Rivière Massacre. E l'montré, pa geye piyes ekilibre nan echange komersyal ant Republik Dominiken avèk Haiti, se pou sa li mèm, li pren posisyon. Li mande fòk sa li regade. Si diri ke Republik Dominiken achete nan, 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 nan Baple de Maribau, se nan kontreban yo pito achete ou liye ke yo franshi vre. Et, et, et ap ki ka pemet ki yo pi miache, se nan kontreban yo pren la pril pavo nan mè moun ki podjouye se pou sa merite. Se nou regade rapor commercial en Haïti avec la République dominicaine.